Ami auditeur dans le Seigneur, nou salye w maten an. Nou kontan ankò yon fwa pou nou avèk ou, pou nou kapab pote pou ou yon lòt tas kafe espirityèl. Nou beni non Bondye ankò yon fwa dèske li pèmèt mwen menm avèk ou, nou kapab ansanm reyini bò tab la pou nou adore Bondye e pou nou beni non l pou sa li ye e sa Bondye fè nan lavi mwen menm avèk ou. Kèlkeswa kote w ye maten an, e kote w ap koute tas kafe espirityèl sa, ke gras Bondye kouvri lavi w, ou menm avèk tout fanmi w. N ap li pou ou maten an, zanmi oditè, nan 2 Wa, chapit 2. N ap li vèsè 19 la rive nan 22 a. Les habitants de la ville dirent à Élisée, La ville est bien située, comme le voit mon seigneur. Mais l'eau est mauvaise et la terre ne produit rien. Il dit, Apportez-moi un plat neuf et mettez-y du sel. Et ils le lui apportèrent. Il alla vers la source d'eau, y jeta du sel et annonça, Voici ce que dit l'Éternel. Je rends cette eau saine, et il n'en proviendra plus ni mort, ni stérilité. Et l'eau est devenue saine jusqu'à aujourd'hui, conformément à la parole prononcée par Élisée. Ami oditè, nan Jozye, chapit 6, vèsè 26, lè Jozye te fin kraze Jeriko, te fin kraze miray la, Jozye pwononse yon malediksyon sou vil sa a. Jozye di nenpòt moun ki ta pran inisyativ pou rekonstwi vil sa a, enben, se pou malè rive premye pitit li. E Jozye modi vil la. Apre anpil tan, vil sa a, li te envivab. Moun pa t ka bwè dlo. Latè pa t ka pwodui nan Jeriko. E abitan ki te rete otou de vil sa a fè apèl a Elize. Di Elize ke vil la pa yon move vil, men dlo a pa bon. E latè pa pwodui. Yo mande pou Elize fè yon entèvansyon pou yo, pou vil la kapab retounen pratikab. Elize voye pran yon asyèt avèk sèl e li envoke Bondye, li lage l nan dlo a, e Labib di dlo a retounen nòmal e latè repwodui kòm oparavan. Ami oditè, gen de bagay m vle atire atansyon nan istwa sa. Gen de moun, menm jan a Jeriko, gen de pawòl ki te di sou vi yo. Gen de pawòl ki te pwononse sou vi yo. De pawòl ke ou p ap janm reyalize anyen. De pawòl de malediksyon. E kite m di w, zanmi oditè, pawòl gen anpil pwisans. E lè Jozye te pwononse pawòl sa a sou Jeriko, Letènèl te koute priyè Jozye. E li pran anpil ane, yon lòt sèvitè de Dye ki rele Elize, enben pwononse yon lòt pawòl de benediksyon devan Letènèl. E Letènèl refè dlo nan Jeriko tounen nòmal, e latè bay manje. Frè m ak sè m yo, maten an k ap koute mwen, maten an, ou menm vi w te menm jan avè Jeriko. Ou menm ki te gen yon pawòl ki pwononse sou lavi w. Mwen mande w maten an pou w pran dispozisyon, pou w pran pozisyon w, pou Bondye kapab fè entèvansyon nan lavi w. Pou lavi w gen dlo fre k ap koule nan li menm. Dlo ki bivab nan sans espirityèl. Pou vi w se yon vi ki fètil. Pou vi w se yon vi de benediksyon. E gen anpil vi dyab la mare. E ou fè anpil jimnastik, ou pa kapab soti nan sa w ye a. Menm jan Elize te pran dispozisyon pou abitan sa yo, pou moun sa yo nan zòn nan. E maten an, mwen mande w pou aji fwa w, kote w ye a, pou Letènèl kapab fè entèvansyon ni. E ke o non de Jezi, pou lavi w pa menm jan ankò. O non de Jezi, pou lavi w se yon vi ki agreyab, yon vi de benediksyon, ke tout sa w manyen a men w, yo reyisi. Ke tout kote w pile a pye w, Letènèl ba w l kòm eritaj. Senyè, nou di w mèsi maten an pou pawòl ou. E menm jan entèvansyon sa a fèt nan Jeriko, nou priye pou l fèt nan lavi pitit ou maten an. Nou priye o non de Jezi. Ami oditè, se te yon plezi pou n te avèk ou. Nou ba w randevou demen si Dye ve. Ke Bondye beni w. Pase yon trè bòn jounen.